Bon, mezanmi, pou depi Jeff ale Sendomeng, m pa janm pran nouvèl a Jeff. Jan yo di y ap ranmase moun, Plaedo ap ranmase moun nan Sendomeng, mezanmi. M pa tande Jeff. Èske ou kwè Bondye se mouri ti gason an mouri Jezi? Hein? Èske ou panse se mouri li mouri? Paske m konnen Jeff pa t ap fè tout tan sa yo deyò pou li pa te viv. Si pyem pa bon nèg yo manke tiyem Sendomeng m rive nan peyi a moun yo men nan tonbe gouman ansanm ak panyòl. 5 dola m jwenn nan yo panyòl la m pa vin ak anyen. Mezanmi m fè tout tan sa deyò m rantre lakay m pa rantre ak yon goud mezanmi. Cheri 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 oh. Jeff mwen konnen w mouri wi piga. Non non cheri m pa mouri m pa mouri cheri. M konnen w mouri piga. Ou konnen peyi Sendomeng yon peyi ki di. M konnen Jeff mouri Bondye m konnen Jeff mouri. M bòt pa te ka vini, ou konn imigrasyon ap bay pwoblèm dèyè a. M pa ka soti, m pa ka travay, m pa vin ak yon goud non cheri. Ou pa vin ak yon goud? Non, m pa vin ak yon goud non cheri. Sa k pase? Bon, imigrasyon ap bay pwoblèm, y ap antre pran moun anndan kay, se nan sere m ye. M oblije m vini, m pa ka rete. E kòman w fè vini? E sa k te rete ata? Bon, on woulib m jwenn wi, on woulib nan gwo machin bay bwat yo. Dominiken ki ba w woulib la? Non, Ayisyen nan gwo machin bwat yo, yo lage m. Ki kote yo lage w? Wanament? Wanament, yo lage m nan fwontyè a. Amwe mezanmi Bondye mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi madanm, mèsi boubou. E w ap fè manje cheri, sa k ba w kòb sa? Bon m pa janm voye kòb, w ap fè manje. Ou pa janm voye kòb? E w ap fè manje. Pa fè sa non, pa te gen fanatik. An, fanatik yo? Wi, fanatik yo, wi. Ben, n a bay manje cheri. N a bay manje. Fin fè manje a, mwen anndan m ay repoze. E ben, repoze non pitit. E valiz la, li pa gen anyen ladan menm. Monchè, kèk galon ki ladan, 2 galon m vin ansanm ak e pa ou konnen depi moun yo soti Sendomeng yo pa vin ak kòb, se galon. Galon yo pote. Wi, fin fè manje a. Wi monchè, ou pa ta bilidad.